Se pou lè m ap dòmi m terib. Repete apre m, di Senyè Jezi. Se pou nan sonj mwen, lè m ap dòmi, se pou okenn demon pa gen pouvwa sou mwen. Se pou m pi terib nan dòmi ke nan je klè. Si w kwè sa, aklame Jezi. Bondye beni nou. Si w reve, ou chita ap gade yon dal foumi. Bondye, ou mèt chita wi. Si ou wè yon dal foumi devan zye w, w ap gade yon dal foumi devan zye w, ou wè yon dal foumi nan dòmi an, ou senpleman rete w ap viv yon dal foumi k ap fè ti va e vyen yo, k ap fè aktivite yo, k ap travay. Depi w reve ou wè yon dal foumi konsa, konnen Bondye di w al chache yon travay pou fè, parese. Yes, konn Bondye di w al chache yon travay pou fè. Èske n tande sa m di a byen? Ou wè nan Pwovèb, Salomon di, ale non, al mande foumi an kisa l fè ou menm ki parese. Ou wè foumi? Foumi pa janm p ap travay. Foumi pa janm p ap travay. Foumi pa janm fatige, li toujou ap travay. Bondye beni nou. Gras Bondye kouvri nou. Si w reve nan dòmi, ou wè w nan mitan yon dal chyen. Si w leve nan dòmi, ou wè w nan mitan yon dal chyen. E chyen yo, y ap jape w, yo dèmòde w. Konnen Satan ap travay pou fè antouraj ou leve kont ou. Wayòm demonyak ki relache dèyè w pou detwi w, pou fè w tòk ou. Depi w reve w yon dal chyen ap jape w, konn Satan s on wayòm. Wayòm demonyak leve kont ou e li pral fè kèk moun nan antouraj ou leve kont ou. M pa konn si n konprann sa m di a byen non. Gen de rèv ou fè se pou di Satan m kraze rèv sa o non de Jezi. Èske n tande sa m di a byen? Gen de rèv ou fè se pou di o non de Jezi m kraze rèv sa. M pa konn si w dakò sa hein. Gras Bondye kouvri nou. Se trè enpòtan sa. Ok. Se trè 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 enpòtan sa. Legliz Bondye beni nou. Èske m mèt kontinye avanse? Je peux avancer? Aklame le Seyè si pou m avanse. Aklame Jezi. Aklame Jezi. Si w wè nan dòmi chyen k ap bwè dlo. Chyen k ap bwè dlo nan dòmi, w ap swiv kòman chyen an ap lanpe dlo a, w ap swiv sa. Konnen Bondye mande w pou pridan ak anviwònman w. Bondye mande w pou pridan. Bondye di w twò vag. Bondye di w annafè pa dòmi di. Èske n tande sa m di a byen? Bondye beni nou. Ou dòmi w kite rad sal ou deyò. Ou dòmi w kite tout afè w deyò. Ou ret nan yon vye zòn ou konn gen moun ki pa renmen w. Èske nou avè m? Ou dòmi w kite tout vye batyanklan w deyò. Ou rete konsa w byen vag. Hein. W ap pati byen lè w ap kite pòt ou ouvè. Èske nou avè m? Depi w dòmi w ta wè ou wè yon chyen nan nivo sa Bondye di w non. Se pou w pridan. Bondye beni nou. Bay moun ki bò kote w la lamen. Di pridan pa feblès. Men pridans s on vèti. Alelouya. Leve men w ale di Senyè fè m gras pou m pridan. Ou pa dakò avè m non legliz la hein? Si w dakò aklame le Seyè Jezi hein, aklame Jezi. Ou pa fè yon moun konfyans pa manje nan men l. Èske n dakò sa byen? Ou gade, ou te nan yon kont avèk yon moun ou santi kè l pa padone w, èske nou avè m? Pran distans avè l. Ou pa dakò avè m non? Ok, toujou al bwè dlo nan men l, toujou al nan chanm li, toujou kite l vin kouche sou kabann ou, toujou kite l fè sa. Y ap bat ou, y ap fè w mache. Ou pa dakò avè m non? Gen moun kisa pou fè? Ba l distans li. Konbyen moun ki dakò avè m la? Aklame Jezi si w dakò. Se byen sa, se trè byen sa. Si w wè nan dòmi chyen k ap niche w, ou ta di, bon pastè poukisa w pale de chyen konsa? Se enpòtan. Hein? Wi. Si w ta wè chyen k ap niche w nan dòmi, l ap niche kò w. Konnen gen yon peche nan vi w ap pratike. Gen yon peche ki nan vi w ke w bezwen retire l. Si w wè chen ap niche w, ap tranble w. Se trè enpòtan. Ok? E pandan m ap fè ansèyman sa, e demwazèl sa ki te wè sèpan t ap kouche avè l la, e Bondye si tèlman gran, pou m ap vin fè yon ansèyman kounye a, pou menm kounye a, pou m resevwa temwayaj la, moun nan mande m priyè poukisa yon sèpan ap kouche avèk yon moun. E pa gras Bondye legliz la hein? Nou pa konprann sa? Se trè enpòtan sa. E nou pral fè priyè. Si gen kèk moun la tou, ou konnen gen kèk bagay ou konn ap viv nan dòmi, keseswa bèt, kèk imaj, m ap gon ti tan m pale avè w. Ok, m ap gon ti tan pou m priye pou ou a la glwa de Dye. Se trè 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 enpòtan. Si w wè w ap voye manje bay yon chyen nan dòmi. W ap voye manje ba yon chen nan dòmi. Konnen gen yon moun pou w ede. Gon moun sou chemen w pou w ede. Ok, ou bezwen prepare kè w pou sa, pou w konnen gen yon moun. Ok, ou ta wè yon bagay konsa, se pou w di, Seyè, di m ki moun ou vle m ede. Seyè, di m kiyès moun menm ou vle pou m ede, ou vle pou m fè jès avè l. Bondye beni nou. E legliz la pa dakò avèm non. Bay moun ki bò kote w la lamen, di fò ede moun. Amèn, nan mezi w kapab. Amèn. Si w wè w ap peche lanmè, w ap peche pwason nan dòmi. Hein? W ap peche pwason. Ou wè w e se nan lanmè ou ye, w ap peche pwason. Konn Bondye di w pou w al chèche nanm pou li. Bondye di w, ok, al nan mond lan. Se pou priye Bondye pou w di ki bò ou vle pou m al fè evanjelizasyon. Èske n tande sa m di a byen? Konn gen moun plizyè fwa, li konn wè e li gen bèl pwason, li gen kivèt pwason. Konn gen medam ki pe ki wè e y ap vann bèl kivèt pwason. Yo gen bèl, yo gen kivèt pwason nan men yo, kè yo kontan. Epi yo di kèt. Oh! Genlè Bondye pral voye yon ti kòb nan kay la pou mwen wi. En en, se pa sa l di papa. Bon gen moun, li konn fin fè rèv la, pandan l ap pale a, li di sa pou yon moun ki pa konvèti, epi moun nan al jwe bòlèt. Satan di al jwe tèl boul, l ap soti wi. Bay moun ki bò kote w la lamen. Di pa eksplike moun ki pa konvèti rèv ou. Di sitou si moun nan jwe bòlèt. Aklame Jezi si w dakò sa. Èske tout moun dakò? Bon, ke Bondye fè w gras. Si w wè cheval nan dòmi, si w wè cheval nan dòmi, se trè enpòtan. Konn Bondye mande w pou pase an aksyon. Li moutre w travay w ap fè a di anpil. Si w wè cheval, si w wè cheval nan dòmi, ok, ou ka dòmi ou wè cheval, e konnen Bondye di w bon, monchè, e pase an aksyon, pa rete ap di, m gen pou m fè tèl bagay, m gen pou m fè tèl bagay, e fouye mwen nan travay la. Humm, nou konnen gen diferans antre àn e cheval? Si yon moun, si w ta wè yon àn, yon ânès nan dòmi, ou yon àn nan dòmi, ok. Alò se yon bèt ki rapidite, ki gen anpil vigè. E Bondye mande w rapidite nan sa w ap fè. Gen moun ki trè lan, gen moun k ap fè travay Bondye tankou se yon kòl mòzò. Gen moun l ap fè travay Bondye tankou se yon kòl mòzò. Fò djanm! Èske nou tande sa m di a byen? Gras Bondye beni nou. Si w dòmi ou wè ou menm k ap jwe avèk yon mouton. Frè Robinson kisa m di la hein? Ou la? Mèsi frè m. Si w dòmi ou wè ou menm k ap jwe ak yon mouton. Konnen ou gen ògèy Bondye mande w, Bondye bezwen pou enb. Ou pa gen imilite Bondye mande w pou enb. Si w wè se ou menm k ap jwe, ou konn al mouton, w ap jwe a mouton yo. Ok konnen Bondye di kèt Bondye di ou gon bagay nan ou ki pa bon ou ògeye ou twò gran ou twò wo fò w bese m vle retire ògèy nan vi w epoutan si w ta wè se ou menm kap kondwi yon dal mouton ou ta wè wap kondwi ou dòmi ou wè se ou menm ki gon dal mouton nan men w wap kondwi yo konn Bondye rele w pou pastè. Se trè enpòtan wi. Si w wè ou menm k ap jwe a mouton ki chita nan mitan yo, Bondye mande w pou enb, ou gen ògèy nan ou. Epoutan, si w dòmi, ou wè se ou k ap trennen yon dal mouton, w ap trennen yo, w ap dikte yo, ou pral ba yo manje, ou pral ba yo bwè dlo, konn, ou mèt priye Bondye, Bondye gen plan pou ou. Se si ke ou se yon pastè. San dout ke ou se yon pastè. Bondye beni nou. Amèn. Gras Bondye kouvri nou. Amèn. Aklame Jezi si nou dakò sa, hein. Ah, gon bagay m pral di la ki yon ti jan danjere, danjere men m ap di l kanmenm. Si w reve rat manje manje w, si w reve rat manje manje w, li vle di de bagay. Lè w reve rat, ou gon manje ou wè rat manje ladan l, ou wè rat ap manje manje w. Li vle di de bagay, swa yonn nan yo. Pa egzanp, li ka vle di vi espirityèl ou a bese. Vi espirityèl ou a bese, l ap efondre. Satan, l ap wonje vi w. L ap wonje vi w. Lòt bagay li vle di, li vle di mari w ap twonpe w oubyen madanm ou ap twonpe w. Se trè enpòtan. Ou wè? Sa vle di, sa depan de, sa depan de nan ki, nan ki eta, nan ki eta ou retwouve w nan moman. Si w ta dòmi ou wè rat ap manje nan manje w. Ou gon manje ou wè rat ap manje ladan l, li vle di mari w ap twonpe w. Bay moun ki bò kote w la lanmen. Di gen bagay m ka wè yo. Alelouya. Moun pa bezwen di m pou m wè l. Alelouya. Leve men w anlè di Senyè fè m gras. Alelouya. Fèmen je w di Senyè fè m gras. Se swa vi w ap efondre. Satan ap wonje vi w, vi espirityèl ou santi l ap bese. Ok. Oubyen mari w ap twonpe w, oubyen madanm ou ap twonpe w. Si w dòmi, ou wè sa. Bondye beni nou. Je peux avancer. Mwen nan, alò, mwen nan 25 la. Mwen nan 25. Nan rat la, m gen 37 bagay pou m ansenye w la. Sou sa ki konsène bagay ou ka wè nan rèv ou. Ou mèt avanse? Avanse toujou? Si pou m avanse, ann di yes! Ankò yes! On dènye fwa! Aklame Jezi. Ou reve sèpan mòde w. Nou di w byen deja, nou te di w sa. Ou reve sèpan mòde w, se 26 la. Lè w reve sèpan mòde w, gen yon bòt èdmi an fè, swa nan antrepriz ou, oubyen nan ministè w. Pa egzanp, mwen menm se apot. M resevwa yon don apostola. M resevwa don apostolik mwen pou m fè travay. Si m ta dòmi, m viv yon bagay konsa, swa yon sèpan mòde m, se pou m konnen m pran kou. Èske n konprann sa m di la byen? Bay moun ki bò kote w la lanmen, di, Sèpan pa dwe mòde w. Dwe w aprann sa byen. Depi ou se biznismann, komèsant, depi yon sèpan mòde w, konnen w ap resevwa yon chòk nan biznis lan. Se swa yo rale kòb la, oubyen, èske n tande sa byen? Petèt gen de rèv ou fin fè, ou panse rèv la konsa, epi aprè w nan pwoblèm. Kounye a, si w entèlijan, mezanmi oo! Leve men w anlè, di, Senyè, delivre nou di malen. Yon dènye fwa, leve men w di, Senyè, delivre nou di malen. Si w wè yon sèpan k ap file, mwen te di w sa deja, li senbolize pou fè pridan, pa kouri deside, pa kouri al bay kòb la, pa kouri al reponn li kòm fiyansaj la, pa kouri. Èske nou avè m? Li di w non, pa kouri, fon ti tann. Bondye beni nou. Amèn. Anpil nan nou, mwen anpil nan nou, anpil anpil nan nou. Alò Bondye konn parèt, li on moun konn on moun vin pale avèl li di l on bagay. Men se yon ka espesyal wi. Bondye plis pale avèk yon moun pa pa imaj, pa bagay wi. M pa konn si nou konprann sa m di a non. Konn gen bagay ou wè nan dòmi, se yon bagay li vle di wi moun yo. Legliz la pa konprann mwen. Pisans la pa konprann mwen. Sa m ap di nou an la, bon. Dye gide m anpil, anpil, anpil pou m prepare ansèyman sa pou. Li gide m anpil. Pisans Bondye gide m anpil, anpil, anpil. Bondye beni nou. Si w reve yon sèpan kouche avè w, si w reve yon sèpan kouche avè w, Sa vle di ou marye avèk lwa. Si ou reve w ap dòmi, alò, Pouche antre nan relasyon seksyèl wi, sa vle di lwa marye avè w. Gon alyans ki bezwen kraze. Si ou reve ou kouche sou yon kabann, ou yon sèpan k kouche sou li tou, sa vle di ou marye avèk lwa. Èske gen moun la k konsa? Ki konn reve l wè l ap dòmi kabann, gen koulèv ki vin dòmi sou kabann l ap dòmi. Bon, se trè enpòtan, se trè enpòtan. Ok. Alò, nou, keseswa ni sèpan, si yon moun dòmi, li wè li nan relasyon seksyèl avèk yon chyen, ou wè nan relasyon seksyèl avèk kochon, ou wè ou nan relasyon seksyèl avèk sèpan, sa vle di ou marye a lwa. Piga nou ri, gen moun ki konn wè l ap, ki konn wè li kouche l ap dòmi avèk, li ap fè sèks avèk yon kochon. Wi, gen moun ki konn wè l. Bondye beni nou. Sa vle di gon bagay ki dwe kraze, gon alyans ki dwe kraze nan sou lavi w. Bondye beni nou. Leve men w anlè, di m ap konn verite a. Epi m ap lib. Ou ka konprann poukisa pawòl la di, vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira. Fò konn verite a. Gen bagay ou bezwen sot ladan l. Fò konnen verite a. Bondye beni nou. Alò nou nan 30 lan. Konbyen moun ki vle kontinye pale toujou hein? Mèt pale. Aklame Jezi, aklame Jezi, aklame Jezi. Banm yon ti lè non, banm yon ti lè non. Banm yon ti lè, kilè li la hein? Bondye beni nou. Gras Bondye beni nou. Si ou reve yon bèt ou genyen mouri. Ou gon bèt lakay ou, ou reve l mouri. Ki moun ki gade bèt la? Gen moun ki gade bèt la? Majorite moun la gade bèt. Si w reve keseswa yon kochon, yon kana, yon kabrit, ou reve yon bèt ou genyen, li mouri, sa vle di gon sèkèy Bondye kraze pou ou lakay ou. Èske n tande sa m di a byen? Legliz la pa tande sa m di a byen? Gon moun ki t ap mouri lakay ou ki epanye. Se sa l vle di. Lè w leve gon bèt ki mouri, gen moun li leve l wè li gon bèt ki mouri, li fè kout san, li leve l ap joure. An, nou pral tye bèt mwen? Vin tye bèt la non. M ap pare pou nou. M Non. Gen bagay lè w leve w dòmi w wè l konsa, s on delivrans li ye pou ou. Amèn. S on sèkèy ki t ap fèt lakay ou, s on lanmò w t ap fè. Bondye beni nou. Amèn. Si w reve ou wè yon bèt, yon zwazo, yon bèt volay, li vini l ap manje yon bagay ou genyen. Swa yon bagay ou pote sou tèt ou oubyen yon bagay w ap mache avè l, l ap manje l. Li vole l vini, epi l pran bagay la, l ale avè l vre, sa vle di ou pral mouri. Si ou reve, ou fè yon rèv, konnen gon lanmò, gon lanmè, gon lanmò toplip k ap vin sou chemen w. E pa lanmò k ap pran tan non. Yon lanmò toplip. Si w entèlijan men sa pou fè. Ou reve yon bagay konsa. Yon bèt vini, li vini, swa ou gon bagay nan men w, ou wè bèt la, bèt la beke bagay la pou l ale. Si w entèlijan, ou mèt fèmen, ou mèt fèmen boutik la pou 3 jou tande. Si w entèlijan, si se taksi w ap fè, fon ti kite moto a. Paske bèt sa w wè a, gon aksidan, yon aksidan moto k pral frape w. Fon ti kite vi w lan machin nan. Èske nou avè m? Fon ti mach a pye si w entèlijan. Èske n konprann sa m di a byen? Pou lanmò a ka pase. Èske n tande sa m di a byen? Pafwa lanmò a vini fò n kite l pa. Pafwa lanmò a vini fò n kite l pa. Èske n dakò sa byen? Trè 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 enpòtan. Gade, gon strateji kanmenm. Paske moun ki p ap fè anyen yo, yo konn souvan chita nan baz, yo konn chita, m pa konn si w konprann non. Abitid ou genyen an, nan peryòd la, fon ti dezabitye avè l. Èske nou avè m? Ret lakay ou nan moman an. M pa konn si w konprann non. Paske gen rèv ou fè, li anonse yon bagay k ap vini. Se trè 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 enpòtan. Yes. Balanse men w di beni swa Letènèl. Di beni swa Letènèl. Di ala ou gran Senyè. Di Jezi m ap leve ou pi wo. Di ayayay gen Bondye. Ayayay gen Bondye. E m ap rete, m ap rete, m ap rete la sou 32 a, m ap bay nou rès 5 lan. Si w dòmi ou wè yon bèf ap kouri dèyè w. Si w ta dòmi, ou wè gon bèf k ap kouri dèyè w. Konnen gen yon demon ki pi pisan pase sa k te konn ap anmède w yo, Satan delege nan dèyè w. Gen yon dominasyon, gon gwo fòs Satan ba l yon lòd. Si w rete, ou wè yon bèf ap kouri dèyè w. Se pa menm espri k konn goumen avè w lan, se pa menm demon ou konn ap voye dife sou yo. Satan, gon gwo planifikasyon, gon gwo gwo demon Satan aranje ki pou jete w. Bondye beni nou. M santi pou se pou m fè w fè yon bagay wi. Di depi yo parèt sou mwen m ap disparèt. Kanpe sou pye w. Di kèlkeswa bèf ki vin atake m nan dòmi, m ap disparèt. Èske w dakò sa byen? Leve men w anlè, di, Senyè, fè m espirityèl lè m ap dòmi. Menm nan sonj mwen, se pou m wè m k ap disparèt. Espri konbat kont espri. Ou pa dakò avè m non? Espri konbat kont espri. Di menm nan somèy mwen, se pou m trè espirityèl. Di o non de Jezi. Se pou m ap viv bagay ki sirnatirèl. Pandan m ap dòmi. Se pou m ap viv fenomèn ki sirnatirèl. Pandan m ap dòmi. Si w kwè sa, aklame Jezi. Aklame Jezi byen fò. Alò, ban m, m sanse fini. Si m nan 32, m ka fini. Ban m gentan ba ou l. Si w wè nan dòmi, on dal krab k ap fè va e vyen. On dal krab k ap fè va e vyen pandan w nan dòmi, ou wè yo. Sa m ap di a, se vre wi. Si w wè yon dal krab nan dòmi, konnen nan zòn ou rete a, fò w kite l. Ou pap ka grandi la. Bondye beni nou. Wi. Wi. Yes. Ou mèt bon. Gade, se mwen ki di w sa, sèvitè Bondye m ye. Si w ta dòmi ou wè on dal krab ap fè monte desann, w ap fè monte desann, priye Bondye. Di Seyè, pa sa m konprann. Èske se volonte w pou m kite la? Paske e kite Bondye mande w kite zòn nan. Ou pa ka grandi la. Èske n tande sa m di a byen? Èske w dakò gen kote w pa ka grandi? Gen sou katye w pa ka grandi? Gen kote w bezwen rive, gen kote pou kite. Gen kay pou kite, gen sou katye pou pa abite. Amèn! M pa konn si nou dakò avè m. Gen kote, yon ti pat tomat w ap fri ou tande koze. Ou sou gen malè chire yon ti poul menm. Ap fè wè! Wè w ap fè wè la a! Wè w ap fè wè! Yon ti poul ou chire wi. Ah, li menm kap vin fè estera ap tye poul pou ba moun wè la. Men li genlè bliye se malmonnen blanch li te konn manje. Ou ka ouvè kò sou moun ki pa konn ou. Men m konn jouman pou ou, m konn jouman pou m ba ou. Lè yo konn twòp jouman pou yo ba ou, kite zòn nan tande. Aklame Jezi si w dakò sa. Ann rele anmwe! Kanpe sou pye w kriye anmwe! Di viv levanjil! Viv levanjil! Aklame Jezi trè fò! Ret kanpe, ret kanpe, ret kanpe, ret kanpe, ret kanpe. Lè w kanpe avè m, ou ede m preche. Hein? Bay moun ki bò kote w la lanmen. Di pawòl la bon aswè a. Ou dakò sa w t ap tande a? Ou dakò l? Gade, w ap jwenn ansèyman sa. Se si ke li sou YouTube. W ap jwenn li sou YouTube, w ap jwenn li sou Facebook tou. Li ta bon pou w ap tande l. Tanzantan pou w ap tande l, gen bagay. Èske nou avè m? Pou w ka memorize l. Moun ki zanmi avè m oubyen si w poko abòne avèk paj la, abòne avè l, Apot Fednel Jean Baptiste. W ap jwenn li. Konsa tou, e sou WhatsApp mwen, m ka voye l ba ou. Gen bagay fò konnen yo. Bondye beni nou. Amèn. E gen anpil moun ki va, e Bondye pa di m anyen. E vre. Lepi souvan, sa w ap ret tann nan yon ti granmoun bab blanch ki parèt ki di w tèl bagay. Bondye pa twò renmen parèt konsa non. Bondye konn parèt non. Bondye gen de bagay ou wè devan je w. Se pale Bondye ap pale wi. Se ou k pa konprann wi. E sa kè l di w ap konn verite a, l ap rann ou lib. Ok? Si w dòmi ou wè yon chat ap fwote sou ou. Ou wè yon chat ap fwote sou ou, ou dòmi, ou wè chat la ap fwote sou ou. Konnen w malad sou pye. Ou mèt konnen w gen pwoblèm sante. Ou konn santi, hein? Trè enpòtan. Chat la li posede yon bagay menm. Chat la li posede yon bagay. Chat la li posede yon bagay. Tou natirèlman yon chat posede yon bagay. Donk konn gon siklòn kap vini la chat la li sansib li wèl. Chat la gade konn gon moun ki pral mouri chat la gentan hein li pran sant lanmò a sou li. Li gentan wè lanmò a. Wi. Se trè enpòtan. Ou wè chat la fwote sou ou. Hum! Bon bagay la. Ou gen pwoblèm sante. Sante w pa bon. Si w dòmi ou wè gen yon tòti nan dòmi an, ou wè gen yon tòti, ou wè tòti a swa w genyen l, yo ba ou l, yo ankadre l, yo ba ou l, yo fè w kado l, yo di w men pou w gade l, ok, pandan w dòmi nan tòti a, byen ke rèv sa yo li posib pou se moun ki nan 65 konbyen kap fè jan de rèv sa yo moun ki pran laj ok se enpòtan wi sa wap di a ou dòmi ou wè yon tòti yo ba oul pou ankadrel oubyen pou gadel tòti a vle di e sispann redi nan lavi a lè pou redi a pase sispann redi met dèyè yon kote èske n tande sa m di a byen afè bagay pral fè ou kap ale retou gen moun kap fè okap yon jounen ale retou depi ou dòmi ou wè sa gen moun ki gen yon vye kamyonèt li antre an aj li gen 25 an depi l chofè li gen yon vye kamyonèt pou li lye li menm ki toujou sou li. Ou dòmi w on tòti, met mouda w on kote. Tòti a vle di fon poze. Ou wè tòti, ou wè kòman tòti ye? Konsa tòti ye. Li di fon poze, met kò w on kote. A, ou dòmi w wè tòti epi w pral Wanament, pral bagay bat kò w al jouk Wanament, met kò w on kote. Bondye beni w. Avèk 70, 68 an w lan, ou fin redi ase. Amèn! Bay yon moun vye kamyonèt la, l ap pot 300 dola, 400 dola ba ou. Gen nèg ki pa dakò sa non. E nou pral kanpe nan priyè sa. Bon sèl bagay li pa fasil. Si w dòmi ou wè mini pye. Si w dòmi ou wè mini pye. Oubyen w wè yon dal mini pye. Ou dòmi ou wè mini pye, se la pisans de satan. Satan parèt sou ou pou l detwi w. Wayòm de lanfè vin sou ou. Ou dòmi ou wè yon dal mini pye, se trè enpòtan. Se kòmanse chèche tout sèvitè Bondye ou konnen ki genyen, di sèvitè m antrave, site non m nan lapriyè. Èske n tande sa m di a byen? M pa konn si nou konprann sa m di a non. Paske lò mini pye se yonn nan imaj satan menm. Yonn nan imaj satan menm. Yonn nan imaj satan menm. Yonn nan imaj valab satan. Bondye beni nou. E 20, alò 36 la se sa l ye si w dòmi w wè mini pye se wayòm satan. Bay moun ki bò kote w la lanmen. Di mini pye pa ka mòde m nan dòmi. Ou pa dakò avè m non legliz la hein? Ba l lamen. Di mini pye pa gen dwa mòde w nan dòmi. Leve men w anlè di Senyè Jezi. Ke pawòl m ap tande a, ke l blende m. Di o non de Jezi, se pou pawòl m ap tande a blende m. E 37 la, 37 tyèm nan, si w dòmi ou wè, si w dòmi ou wè yon lyon bò kote w. Si w dòmi ou wè yon lyon bò kote w. Bondye beni nou. Si w ta dòmi ou wè gon lyon bò kote w, Jezi, kòm se Jezi ki di w li la avè w, ou pa bezwen pè anyen. Èske n tande sa m di a byen? Si w dòmi ou wè gon lyon bò kote w, alelouya. Si w dòmi ou wè pandan w ap mache, ou wè gon lyon k ap mache bò kote w, ou pa bezwen pè. Ou pa bezwen fè kè w sote. Jezi di m la avè w. Gade, li enposib pou yon moun ki kretyen pou l dòmi. Pou satan vin fè l pè, pou satan pran fòm yon lyon. Non. Satan pa ka pran fòm lyon sou yon kretyen nan dòmi. Alelouya. Èske n dakò sa byen? Si w ta wè yon lyon bò kote w nan dòmi, di Sovè a la. Alelouya. Kanpe sou pye w, di Sovè a la. Alelouya. Kanpe sou pye w. Kisa, kisa? M bay 37 bagay la. M santi m ta fè w fè yon priyè wi. M bay 37 bagay ki trè enpòtan la. Men 37yèm nan di si w yon lyon bò kote w konn se Jezi k avè w. Alelouya. An nou resevwa Jezi sa non hein. An nou resevwa lyon sa nan dòmi non. Kanpe sou pye nou. Al nan mikwo a. Alelouya. Leve men w anlè. Leve men w anlè. Di Jezi sifi pou mwen. Leve men w fèmen je w di Jezi sifi pou mwen. Di se pou lyon sa nan dòmi. Kèlkeswa bèt ki vin deklare m lagè, devore l. Di se pou Jezi, Lion de la tribu de Juda, devore tout bèt ki vin atake m nan dòmi. Di mwen resevwa gras sa, kèlkeswa espri nan dòmi ki deklare m lagè, se pou Lion Jezi a devore yo. Amen. Gras Bondye kouvri nou. Banm ba nou yon ti. Lyon pa sèlman pwisan an fòs, men lyon pisan an rezistans. Se trè enpòtan sa. Lyon pisan an rezistans. E gras Bondye kouvri nou. Amou Bondye gade nou. Lyon gen de kote l atake w. Li atake w la. E si l pa pran w la, li pran bèt la nan ren do l, epi l peze, li peze, li peze gèl li sou li, epi li rete an rezistans, l ap fè fòs sou li. Epi, pandan l ap fè fòs, li krape, li pran bèt la, epi l ap fè fòs sou ren bèt la. Si bèt la twò gwo, li chèche anba gòj bèt la, li peze gagann li, epi l kite bouch li la. Bèt la mèt ap fè tout sa pou l fè, li kite bouch li la. Ayayay leve men w anlè di rezistans. Di m ap kale yo pou rezistans alelouya. Kanpe sou pye w di rezistans alelouya. Di rezistans pou mwen alelouya. Paske m se lyon an. An nou aklame Jezi aklame Jezi aklame Jezi. Thank you Lord we praise your name God alelouya. Yes. Alelouya. Ou sifi pou mwen, pa manke anyen.